Non pa nou se Casimir Junior, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou opòtinite ke l ban nou, pou nou kapab pataje pawòl Bondye ansanm avè w nan moman sa. Jodi a nou ta renmen pale w de yon bèt anpil moun pa tolere, anpil moun pa renmen, kòmanse sou mwen menm, se koulèv. Poukisa m pa renmen koulèv? M ap ba w yon rezon fondamantal ki fè m pa renmen bèt sa, m pa vle wè bèt sa. Pou m wè l yon jan, m pa alèz avè l, m anvi tiye l. M ap ba w rezon fondamantal. Pou ki rezon? Se paske bèt sa li gen yon bagay ki lakay li ki rele venen. Li gen yon pwazon, li gen yon sibstans chimik lakay li. Depi bèt sa pike w, otomatikman, ou gen chans pou kapab menm pèdi lavi w. Depi koulèv pike w, depi w pa gentan jwenn anti-venen sa, antibyotik ki bon, ki apwopriye avèk venen sa ki pike w la, ou gen tout chans pou pèdi lavi w. Tèlman bèt sa yon ti jan efreyan, bèt sa yon ti jan dwòl, bèt ki rele koulèv la. Anpil moun pa tèlman tolere bèt sa, kòmanse sou mwen. E m reyalize tou gen yon koulèv ki te pike granparan nou yo tou. Ala, dans le jardin d'Eden, gon koulèv ki te vèse yon venen ki pi mòtèl ke venen ke n ap pale la, ki rele le péché. Venen sa a, li menm, lè yon regila koulèv pike w, si li rete nan ou menm sèl, se ou k ap mouri, ou mouri pou tèt pa w, pou kont ou. Tandike venen ki te pike granparan nou yo, li rive jiska nou menm jodi a. Kote n jwenn sa? Nan Women chapitre 5, le verset 12, men sa l di. Li di, C'est pourquoi, comme par un seul homme le péché est entré dans le monde, ainsi que péché la mort. La mort s'est étendue sur tous les hommes, car tous ont péché. Nou tout peche vin tonbe. Venen sa ki te pike Adan, venen sa ki te pike Èv la, nou tout vin tonbe anba kondanasyon venen sa. Nou tout gen venen sa nan sistèm nou. Nou tout pwograme anba venen sa. Men sepandan, venen regilye a, lè l pike w, w ap mouri. W ap mouri. Depi w pa gentan jwenn antidòt lan, ou gen tout chans pou mouri. Venen sa ki te pike paran nou yo, non sèlman li fè nou mouri fizikman, men l ka fè nou mouri etènèlman nan lanfè etènèl. Venen sa tèlman mòtèl, li danjere. Venen sa ki te pike granparan nou yo, ki pike nou tout, nou menm jodi a. Men, n ap chèche yon antidòt ki kapab clean sistèm nou de venen sa. Yon sèl antidòt ki valab, ki diy ase, ki efikas, ki kapab netwaye sistèm nou de venen mòtèl sa, ki pou fè nou pa al peri nan lanfè etènèl. Non sèlman lanmò fizik e lanmò etènèl, sèl antidòt nou genyen pou sa, se le sang de Jésus-Christ. Labib fè nou konnen nan Ebre chapitre 9, le vèsè 22, li di, daprè lalwa, san an mete prèske tout bagay nan kondisyon pou fè sèvis pou Bondye. Li di, si san an pa koule, pa gen padon pou peche moun. Si san pa koule, nanpwen padon pou peche. Sèl mwayen pou gen padon pou peche m, mwen menm, avè w, se atravè le sang de Jésus-Christ. Sèl san ki valab, sèl opòtinite ki valab, oubyen sèl antidòt ki valab, ki kapab netwaye m, ki kapab netwaye w de peche, ki kapab netwaye w de lanmò etènèl, de jijman, de la kondanasyon etènèl, se le sang de Jésus-Christ. Se antidòt sa a, jodi a, m vin ofri w. Frè m, kèlkeswa tan ènmi an te pran pou l te pike w, pou l te lage venen mòtèl sa nan sistèm ou, pou l fè w ap fè tout sòt de peche atravè lemonn, menm arive touye moun, fè tout vye krim, kidnape moun, fè tout vye mechanste, mwen vin ofri w yon antidòt frè m. Pa kite w mouri avèk venen sa nan san w. Si venen sa arive touye w, si venen sa arive voye w anba tè, ou gen tout chans pou al pase tout etènite w malere nan yon lanfè etènèl. Nou vin ofri w yon antidòt ki se le sang de Jésus-Christ. Là où le péché abondait, la grâce de Dieu a surabondé. Kèlkeswa peche ke w te komèt dans le passé, kèlkeswa erè ke w te fè, le sang de Jésus gen pouvwa, li gen otorite pou l netwaye w. Se antidòt sa nou ofri w nan moman sa. E sa fè m renmen chante ki di, Sa kapab lave peche m. Anyen pase san de Jezi Kri. San an ki chè pase lò. Li chè pase lò. Li chè pase dyaman. Li chè pase tout richès ki egziste. Paske se sèl antidòt ki kapab netwaye nanm mwen. Se sèl antidòt ki kapab pirifye lavi mwen. Se sèl antidòt ki kapab sove m. C'est le sang de Jésus-Christ. Ou menm ki poko bay Jezikri lavi w, k ap tande m atravè lè medya, kèlkeswa platfòm ke w ap koute nou, n ap ofri w san sa a, n ap ofri w medikaman sa a, n ap ofri w tretman sa a, ki se le sang de Jésus. Jezi renmen w. E sa fè li tèlman renmen w, li asepte bay lavi l alakwa. Li te asepte bay san l. Li te asepte yo te kloure l. Li te asepte yo ba l kalòt, yo te krache nan figi l pou l te kab sove w jodi an. Li di nan pawòl li, Bondye sitèlman renmen mwen menm, li sitèlman renmen ou menm, li bay sèl Pitit li, asavwa Jezikri. Nenpòt moun ki kwè nan li, mwen menm sa, nenpòt moun, kèlkeswa ran sosyal ou, kèlkeswa edikasyon ou, kèlkeswa kote w fèt, kèlkeswa moun ou ye, pòv, rich, blan, nwa, kèlkeswa koulè w, nenpòt moun ki kwè nan li, moun sa va gen lavi ki pap janm fini. Jezikri ap ofri w lavi. Li pa vle antidòt. Li la pou ofri w antidòt sa k ap lite kont tout vye peche nan sistèm ou. Ou menm ki poko bay Jezi lavi w, m ankouraje w, frè m, sè m k ap tande m, Jezi renmen w. Jezi vle sove w. Jezi vle ba w lavi. Sèl tretman nou genyen ki ka efase venen mòtèl sa enmi an te lage nan san nou, sèlman le sang de Jésus-Christ. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. A la pwochèn.